Gwo salitasyon a tout moun ki branche. Non pa m se Madam Capel, fondatris e prezidant òganizasyon Platfòm Lekòl Sitwayen ak pwodiksyon King Sulu Entertainment. N ap envite w tande mesaj sa a jis nan fen pou w jwenn tout enfòmasyon sou nouvo pwogram sa a ki rele Randevou Katye. Avan n ale pi lwen, n ap ba w yon ti enfòmasyon plis sou Platfòm Lekòl Sitwayen. Òganizasyon Platfòm Lekòl Sitwayen fonde an mas 2020 e se yon òganizasyon, yon platfòm sosyo-edikatif kiltirèl k ap travay nan objektif pou jenès peyi a kapab pyonnen pi byen itilite li nan patisipasyon devlopman peyi li, reflechi sou pwojè dirab k ap mete tèt yo an valè nan kominote y ap viv la, devlope tout talan yo genyen pandan y ap aprann gen konfyans nan tèt yo. Òganizasyon Platfòm Lekòl Sitwayen oubyen PLS se yon platfòm pou jenès la pou ba nou opòtinite pou nou sove avni peyi nou. Kounye a nou pral ba ou yon ti enfòmasyon sou King Sulu Entertainment. King Sulu Entertainment se yon label company ak yon vizyon pou bay jèn yo opòtinite travay talan yo pi byen epi pwomote èv yo atravè rezo sosyo tankou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. E menm ofri jèn ki kalifye yo pwòp sit wèb pa yo k ap ede yo ekspoze èv yo pi byen. Platfòm Lekòl Sitwayen se garanti yon bon demen. Kounye a nou pral ba w plis detay sou pwogram sa a ki rele Randevou Katye. Randevou Katye se yon pwogram kiltirèl k ap mete jèn tout talan, tout tandans atistik, tout katye sou yon menm sèn, tankou dans, freestyle, hip hop, slam, ak divès lòt talan. Se yon pwogram k ap dire 6 mwa ak yon pèfòmans chak dènye samdi nan mwa pou detèmine jèn k ap kontinye pèfòme nan Randevou Katye. Premye prim nan se yon bous etid pou pwochen ane lekòl la, yon videyo pwofesyonèl, ak opòtinite pou patisipe nan pwogram enpòtans timoun. Anplis, katye jèn sa a te reprezante a ap jwenn onè resevwa Randevou Katye pandan pwochèn epizòd li. Enpòtans Timoun se yon pwogram PLS pou pwoteje avni peyi a, kote yon pi gran pran 3 pi piti sòti 5 an rive 13 an anba zèl li, selon deskripsyon nesesè pou l oryante yo nan chemen siksè. Jèn ganyan an ap jwenn plis enfòmasyon nan reyinyon l ak komite PLS aprè nominasyon l. Randevou Katye pa yon jwèt. Si w gen bon jan talan, kontakte nou sou Facebook, Platfòm Lekòl Sitwayen, pou lyen enskripsyon gratis. Enskripsyon yo ap fèmen lendi 19 me 2021. Y ap reouvri aprè premye epizòd Randevou Katye a k ap fini 30 oktòb 2021. Nou di w mèsi paske ou pataje mesaj sa, ou abòne avèk chanèl YouTube nou e ou vizite paj Facebook nou. Sipòte Platfòm Lekòl Sitwayen se garanti avni jenès la.